La República Dominicana y la República de Haití, así como sus instituciones democráticas, están dispuestas a trabajar en el proceso de identificación y de inscripción en el registro civil haitiano de todos los ciudadanos haitianos que estén en territorio dominicano. Èske w te konnen Ayisyen ki ale Ayiti pral gen pwoblèm, ni Ayisyen ki gen papye ni Ayisyen ki pa gen papye? Ou menm k ap gade videyo sa, mwen konnen ou ta anvi konnen kisa k fè ke yo pral gen pwoblèm. Ebyen ou pral gade videyo sa jiska lafen. Lòt degre ankò, Luis Abinader pale sou de koze imigrasyon an Repiblik Dominikèn, ou te konnen li menm avè Jovenel te gen yon reyinyon depi semèn ki te pase, ebyen misye pale tout degre ke yo te pran yo. Gen dominiken ki fache ki pa asepte degre Luis Abinader pran ansanm avèk Jovenel Moïse yo. Ebyen enstale w sou videyo sa ou pwal konnen tout detay nan videyo sa. Epi lòt bagay ankò, yo pale sou de koze imigrasyon. M konnen ou menm k ap gade videyo sa w ta anvi konnen ki kate detay ki soti nan dosye imigrasyon. Ebyen enstale w nan videyo sa w ap jwenn tout sa ke ou ta dwa jwenn nan videyo sa. Ret branche n ap tounen bak. Ok ok, ou te gentan wè tit videyo a, ou te gentan wè de kisa ke nou pwal pale nan videyo sa. Ebyen, n ap rantre nan premye parantèz la. Ayisyen ki ale Ayiti yo, nou te di w yo pwal gen pwoblèm. Ebyen, ki kate Ayisyen ki pwal gen pwoblèm nan Ayisyen ki ale Ayiti yo? Ou menm ki te gen ti kat la nan men w, ou te renouvle, yo pa te ba w, yo pa te ba w yon fich. Oubyen yo te ba w yon fich, paske depi ke yo te renouvle, yo ap ba w yon fich pou lè ke w ap retounen ay pran lòt kat yo ap ba w la, fò ke ou gen yon fich nan men w pou ka reprezante fich la kòm yon resi yo te ba w. Ebyen ou menm ki leve ou ale Ayiti ansanm avè sèl kanè a nan men w, ou pale ansanm avè fich sa a. Lè w rive nan fwontyè yo, nan tchekè yo, ou pral genyen anpil pwoblèm. Ou gen tout chans pou yo voye w tounen ann Ayiti ankò. Swa ke ou rele yon moun lakay ou an Repiblik Dominikèn ki pou fè transfè fich la voye pou ou, lè sa w ap ka moute sou fich sa. Ayisyen ki te gen ti kanè ki espire nan men w, ou pa te gentan renouvle, ou te ale Ayiti ansanm avèk kanè a nan men w, ou p ap ka moute. Si ke pou ta va moute, fò ke ou menm ou ta va gen yon ti kòb nan men w. Bon, lòt bagay ankò ki pi grav, ki pi difisil ankò, yo mete kamera nan tchekè yo. Paske bagay sa menm nan lè Luis Abinader ap pale li di ke yo pwal jere fwontyè yo pou ayisyen kap rantre ilegal. Lè sa ou mèt gen kòb nan men w ou pa ka lonje ba tchekè a pou l ka kite w pase pou w rantre malgre ou gen kanè pa w la nan men w ki espire nan men w. Ou menm ki gen yon fanmi w Ayiti, yon zanmi w ki te gentan ale, li pa t gentan renouvle ti kat la nan men l, li pa te ale ansanm avè yon resi, rele l di lè l ap vini pran anpil pokosyon, paske lè l ap moute l ap jwenn anpil difikilte nan wout pou l ta va vini an Repiblik Dominikèn. N ap rantre nan lòt detay ke yo mande. Nan dekrè nou te konnen Luis Abinader te pran ansanm avè Jovenel Moïse, nèg sa yo te siyen anpil dekrè. Dekrè sa yo ki kate sou dekrè nèg sa yo pale, yo pale, ok, yo pale sou gwo dekrè sa yo pwan. Men ou konnen tèt Jovenel Moïse se yon nèg ki mou, tèt li mou, kenpòt dekrè Luis Abinader pwan, se pa Martelly ki la pou ta va di w, e si l chwazi pwan yon dekrè, Jovenel Moïse pa ka di non pou l pa pran dekrè a. Bout pou bout, Jovenel Moïse pito asepte ansanm avèk dekrè sa. Èske w te konnen tout Ayisyen ki fè yon timoun an Repiblik Dominikèn ki te gen ak de nesans tè a, ebyen ak de nesans tè sa yo, yo pwal kanbya an ak de nesans an Ayiti. Yon timoun ki fèt nan tè a, nèg sa yo pwal mete biwo pou ale Ayiti avèk timoun sa pou al fè ak de nesans li an Ayiti. Dekrè sa yo pwan se akòz de Jovenel Moïse. Lòt dekrè ki pwan ankò, yo pale sou dosye fanm an k ap soti Ayiti k ap vin akouche an Repiblik Dominikèn. Misye mande ke l ap ka ede Ayiti pou yo fè kèk lopital sou fwontyè yo, lè sa Ayisyen an p ap bezwen rantre an Repiblik Dominikèn pou l vin akouche. Se bagay sa ki fè Dominiken yo kraze brize, yo joure, gen menm yon jounalis menm yo te poze keksyon, jounalis la di l ap reponn keksyon yo, li pa menm konnen sa ke l ap reponn nan, e lajan yo gen se pa lajan pou yo ay ede Ayiti. Paske yo di Ayisyen pa janm genyen yon tèt ansanm, lè yo siyen yon lòd, apre yo pete kòken, yo di ò yo pa te pran tèl dekrè sa vre, yo pa ladan, yo pa konnen anyen ki pase. Kounye a, prezidan isit la menm reponn, li te di l ap ka ede Ayiti nan bagay de koze lopital. Apre, li bay yon lòt deklarasyon paske nèg yo leve nan dèyè l, li di ke lajan sa a, l ap pral wè kijan. Aksepte fanm ki soti Ayiti vin akouche isit. Mwen menm sa ke mwen ap di, yon timoun ki fèt kote ke ou fèt la, se moun tè sa ou dwa ye. Paske ou pa ka ou fèt nan tè, se lè sa y ap leve w, yo di w konsa non, ou dwa ale Ayiti, e Ayiti ou dwa gen yon ak de nesans ki fè w konnen se Ayisyen w ye. Yon timoun, n ap pran yon egzanp, yon timoun ki fèt Chili, Timoun sa pa ka leve soti Chili san gouvènman an pa konnen pou l vini an Ayiti. Timoun sa s on ti chilyen li ye, s on ti chilyèn li ye paske li pa ayisyen. Se kote w fèt la, se moun la mwen konnen ke ou ye. Nèg sa yo tèlman pa vle wè ayisyen, depi nèg sa moute sou pouvwa, depi nan kanpay misye ap bay kate move deklarasyon, ebyen misye kòmanse atake ayisyen nan fò. Paske jan bagay sa ye la, bagay la mangoumen, menm renouvle w renouvle ou pa ka jwenn ti kat la. Ebyen nan videyo sa, se nan videyo sa nou te pote tout detay sa yo pou ou nan videyo sa. Ou menm k ap gade videyo a poze tèt ou keksyon, èske si se Martelly pwezidan ou te gen sou pouvwa an Ayiti, èske yon bagay konsa t ap pase?